Gade videyo Sendy, gade, gade. Humm, lè l pran pòz li fè tout travay. Kounye a li di m li pati l al tou pre a, se sa l t ap regle. M ap tann li vini, m pral kanpe nan pòt la tann. Jodi a m ap fè l konn kiyès m ye, ti rizèz la. Manmi. Man! Ah! Di m kiyès? Di m sa sa w ye? Videyo sa yo, sa sa w ye? Sa w ye? Man! Videyo sa yo, e pa videyo pa w? E pa ou menm? E la tou pre w te di m ou ta ale wi. Ou met pòz ou fè tout travay nan kay la, pa vre? Ti rizèz. Ok manmi, poukisa tout sa m fè ansanm avèk Dyezò w konnen? Alafen m reziye m lanmò ou lavi. M renmen l men manmi fòk ou konprann ke m renmen l, li se vi m, li se tout mwen man m renmen l. Poukisa w ap di w renmen m tout tan ou pa janm asepte moun ki nan vi m nan, ou pa renmen m vre, ou pa renmen bonè pitit ou a. M pa fout ba w kalòt ankò. Man, kisa kisa ti nèg la fè w? M ta byen renmen konnen sa l fè w. Poukisa w pa aprann konnen Zeze? M panse ke lè w aprann konnen l, w ap renmen l manmi. Poukisa w pa vle bonè m? M pa nan dyès sa. An se sa w di? Ebyen manmi lavi w lanmò paske m renmen l. Dakò. Sendy? Cheri. Ou mèt vini. Ou tou la? Kòman w ye la madanm? Bonjou. Kòman w ye? Ou wè m sanble avèk yon moun ki byen. Sa k pase w pa t al sa? M te kwè se kot kot odyans la m soti wi pitit. M poko menm parèt. Ou ka kontwole ak kisa m kisa m resevwa devan pòt la la? M ka la wè manman w kès manman w ye petèt. Yo, m tèlman sezi! Anfen, m pa ka esplike bagay sa. Bon sa granmoun sa gen lanmède kò l konsa pitit granmoun sa anlè konsa. Sa k konnen? Pèmèt granmoun mwen k anlè konsa wi. Manmi jis. Moun nan degoutan. Li degoutan vre wi a rezon met di sa fò paske madanm sa m pa konprann li menm. Bat granmoun sa non li twò degoutan granmoun sa twò anlè. Premye granmoun mwen k anlè konsa wi. L anlè vre Sendly l anlè granmoun nan anlè. Ou konnen manmi mouri. Ah bon! Se konplo non, se konsin non. E ou te fè tankou ou pa konn kote Sendy ye, a fout ou deyò nan kay mwen la. Ti pa bon, bon ti pèvès. Pa fout janm met pye w la. Manmi! Manmi kisa? Ki reyaksyon sa? Bon ti pa bon. Man! Men, m bouke sèt fwa si tout se yon kesyon de sèl bagay. Bondye beni w frè pa m. Bonswa. Kòman w ye? Mwen pa pli mal non. Yon ti bagay mwen te vle di w wi mwen m pa eskize m, m pa konnen si w asèpte Kris deja. Bon mwen poko fè sa non. Sa w ap tann toujou? Bon jis ou konnen. Men m gen pou m fè sa kantmenm. Ou gen pou w fè sa men w pa konnen kilè w ap fè l. M ta vle w ban m yon jou dirèk ki jou w ta renmen fè sa paske nan dènye tan n ap viv la yon ti jèn tankou w pa ka rete san ke w pa genyen Jezi nan lavi w. Bon m ap fè sa donk m poko prè men kantmenm m panse ke lè petèt ke Dye ap vle pou m swiv li a, li menm, li menm l ap rale m. Ou konprann? M si Bondye rale w paske chak moun Bondye voye sou wout ou, paske se pa e pa mwen menm sèl ki vin ba w, ki pale w de nèg sa a, de Jezi, ou jwenn plis moun toujou ki konn pale w de sa. Bon, wi, souvan m konn tande anpil moun ap pale m de Jezi, se vre. Men, m p ap ba w manti, tankou an mwen menm, an mwen menm m poko wè mwen menm ki ta pou swiv Kris. Paske nan fason mwen menm. Mwen fè m pran kalte malonèt sa m nan menm wi. Fè moun de lakay yo pa m chyen. Men sa k pi dja m pa konn si granmoun nan la non. Granmoun sa ale nan tout sans. Gade kòman malonèt. M pa kwè m ap ka viv. Ou kwè m ap tounen ka Sendly sa ankò? Kalte malèt sa m pran. Mezanmi. Fi a rale m voup! M pa ka pran m pa kase non. Tout zo nan kò m fè m mal. Senyè fè l pase la non. Olye pou m pa ta wè l jodi a la, m prefere dòmi la, la. Ouf! M prefere dòmi la. Mwen ta vle lè ke pou m ta fè levanjil oubyen pou m ta pran chemen Kris lan, gen yon pakèt bagay, tankou m wè moun yo, malgre yo legliz y ap fè, mwen m pa ta, m pa ta, m pa ta vle fè l konsa. Paske m gentan konn kiyès e ki Dye a, donk mwen m pa ta vle fè menm jan avè jan moun yo ap fè l la. Wi, ti kesyon, sa m te kapab di w, ou wè moun, ou ka wè pastè ap viv yon pye anndan, yon pye deyò. Ou menm w ale legliz, ou pa al pou pastè, ou pa ale pou pèsòn moun. Senpleman, e sonje lanmò Jezi Kris te pran pou nou an. Mwen ta renmen lè m gon a la pwochèn fwa pou w ta di m wi sèvant mwen te asèpte Kris. Bon, dakò, dakò, mwen pwomèt ou sa paske m pa konn, m wè m ap viv men m pa konn egzistans mwen sou tè sa. Sof ke m konnen Dye egziste e se Dye ki te ki ban m egzistans lan. Kantmenm, m panse m ap fè sa, dakò? Byen ok, pa bliye, rete, m ap ede w nan lapriyè, dakò frè m? Dakò, mèsi bokou. Ok. Dakò. Princess, princess, salut, ou anfòm? Vin la, vin la, vin ba nou. M byen bezwen w la. Mami, sa w gen w bèl konsa? Nimewo w te ban m nan, ou te mal ban mwen wi. Lè m ap gade nimewo a, m ap pran telefòn mwen pou m al rele w. Wap fè m ri, malgre ke m pa kontan tann wi. Oh, sa w gen? Nimewo a pa bon pou mwen vre non. Oh, enben ou te mal ban mwen l. Ok, ou vle m ba ou l? Wi, silteplè. Sa w vle m ba ou l? Silteplè. W ap mete l pou mwen? Wi, m ap mete l pou mwen. Ok. Oh, sa w fè m la? Ok, se manke de chif. Youn devan, youn dèyè. Se menm vre w ap chache konnen yo. Ok. Ciao. Kyèt mesye, sa manzè fè m la? Li manke 2 chif kounya kòman m pral fè jwenn 2 chif sa yo pou m rele l la? Kyèt menn, kòm m renmen l, renmen gen sakrifis ladan l, m ap oblije fè l. Shit! Santi m mal alèz, m pral mal viv. Ebyen, sa pou m fè? M pral chache 2 chif yo. Kòm m renmen l, m ale. Si lòt la konn sa m sot pran nan men granmoun sa mesye, li pa tap fè m bagay konsa non. Li kanpe byen deside, byen byen serye wi lap tann mwen. Epi menm gade koson malèt m sot pran anba la. Se pa yon ti malèt m pran la non. M tèlman wont e yon di m pral avèk ti gason m wi. Oye mwen la ap tann. Ebyen m baw wap jwenn 2 chif la. Map pwoblèm mwen nan kòm wi. Lòt la kanpe ap tann nimewo nan menm. Si w te konn sa k te nan kòm la, la pa Sendri, vin jwenn mwen. Men wi manman. Sa m te tande w te di talè a la, pa ta di m te tande w te di konsa, ou pap kite a nonm w la, pa vre? Lavi w lanmò, ou pap kite l? Ebyen men sa m ta renmen di w, kòm de granmoun pa konn rete nan kay, de granmoun pa konn rete menm kote, ou mèt ranmase tout ti rad ou yo, soti al jwenn nèg ou a. Ou tande? Ou tande sa m di w la? Epi m fini. Soti ban m kay la. Bon, li poko wè anyen la non. Li pral fou. Kanta pou mwen menm li te mèt pran tout ti rad yo, li mèt voye yo deyò grenn pa grenn sa pa ka fè m ba l vag. M renmen Zeze, se kè m ki chwazi l. Fòk manmi respekte chwa m nan tou. Sa k gen la baz? E talè, m ap rele w menn, m ap rele w menn. Ok? Sa k gen menm, tout bagay anfòm? Sa k pase menm? Oh, kòman w ap reponn mwen la menn? Bliye tout sa k te pase avè yo menn. Ah monchè. Yo, on pwoblèm mwen gen la frè. M ta vle w ede m. Sa w gen menm? On demwazèl ki ban m on nimewo, men nimewo a manke 2 chif wi, 2 chif. M ta renmen w ede m nan sans sa baz, silvouplè. Sa w konnen byen menm? Depi tan w konnen byen menm? Ah baz, ede m baz. Ou wè w te wè m la, m kite w la pou degoutan menm. Shit. Kiyès ki pral voye lèt sa yo? Mesye, ou ka bwè tout lèt sa yo, mesye. 4 nèg nou pa ka bwè sa yo. Mesye, m sonje Wilson wi mesye. Pa konn sa k pase? Nou pa pran nouvèl li? Non, m pa pran nouvèl li non. Gen lontan misye pa nan baz la. Men m panse. Mwen depi chan kay sèl la. Jou 3 jou. Jodi a fè 3 jou depi n pa wè l. L ap vini kanmenm. Ah, men ok. Oh, sa w gen nan pye w la menm? A pye w kraze? Monchè, pou m byen di w, avan yè la m ap kouri sou bisiklèt la. Monchè, tèlman m ap pedale bisiklèt la fò, pye m al frape avè yon mi, bow! Frape m frape sa, bisiklèt la tou voye m lòt bò, epi li menm li ret dèyè. Jou sa a pou m di w, e Bondye ki fè m pa pèdi tout dan nan bouch mwen. Bondye renmen. Ya boule. Ya boule. Salut frè pam, sa kap fèt? Anfòm wi baz. Sa pap deranje w si w akòde m de 3 minit pou m fè yon ti chita bò kote w, pou m pale yon bagay avè w? Non pa gen pwoblèm, w mèt chita. Ok frè pam, mèsi. Tout bagay anfòm? Kòman sa ye? Ya n poze men. Monchè kòm m pa rekonèt ou, ou ret nan zòn nan byen lontan, so m konn wè ou konn ap chita pou kont ou, E pa yon move tip ou ye tou. Yon bagay m gen k ap boulvèse m depi avan yè la menm. Yon ti dam m ap pale ansanm avè l, li ban m yon nimewo telefòn 2 fwa. Men premye fwa, li ban mwen l rapid, m pa gentan pran l. Dezyèm fwa, li mete nimewo a pou mwen, li manke 2 chif. 2 chif wi nimewo a manke. Kòm e jèn a jèn, malgre m pa rekonèt ou, m panse ke ou ka ede m nan sans sa. Nimewo a manke 2 chif? 2 chif li manke. Men, m panse baz, si w ap pale avèk moun nan, si tout fwa l te enterese, li t ap annik ba w nimewo a konplè. Men si l manke 2 chif menm, la s on sakrifis li voye w al fè. A wi. Men m panse li te ka tou ba w nimewo a baz. Men m panse w ka ede m. M pa konn pou ki rezon l fè l. Men, m panse w ka ede m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa vle di, nimewo a, premyèman, nan kòmansman, li manke yon chif. Nan finisman, li manke yon dezyèm chif. Ou konprann? Sa vle di. Ok, ou pa bezwen fin di ankò. Men sa w fè. Fò w ede m, frè m. Men sa w fè. Dayè se jèn ak jèn, donk len ka bay lòt yon konsèy, len ka bay lòt yon ide. Baz. Ou wè frè k te vin la lòt jou a? Sa pou pa di w Bondye ki te voye l. Bon bagay ou di la. Baz, fò, fò. Kòm li te di nou nou gen randevou, nou gen randevou vandredi wi avè l wi. M panse vandredi tout nèg ap abiye an teni de vil, menm ke nou pa wè Wilson, n ap rele l sou telefòn, m pa konn si l p ap vin la jodi a tou. Tout nèg ap abiye an teni de vil pou n domite misye, se pa pou vakabon nou reyini la, se yon bagay serye, se jis nou reyini pou n distrè nou. N ap degaje nou pou n al legliz baz. Wè ou fin mouri papa. Gade kote la ou manke moun la, se pa Bondye la menm. Te ka pèdi lavi w. E pa sa sèlman non mesye, si m montre nou yon lòt ankò nap menm sezi menm wè. Oh! Ah monchè. E pa sa sèlman. Donmaje menn. Wè a wè n te pran sa pou blag gade jodi a. Se pa Bondye. Bondye ki te voye sèvitè a ba mwen. Antouka men, se te vandredi nou t reyini la, jan wè m di w la, lè misye vini la pou l pa vini pou granmesi. Sa w ap fè, paske nòmalman konte kòmanse apati de 0 jiska 9. Ou mèt te wè bilya, trivya ki egziste, men se avèk 0 Moun yo kòmanse yo rive nan 9. Sa vle di, si w jwenn 10, 10 se yon konbinezon de 1 avèk 0. Sa vle di konte kòmanse apati de 0 jiska 9. E sa w ap fè, m panse ke se yon nimewo telefòn li genyen menm jan ak tout nimewo. W ap pran yon kaye, w ap pran kaye a epi w pral chita yon kote ou sèl. Donk pou w rilaks ou. Epi w ap ekri 0 jiska 9. W ap ekri nan bò sa, w ap ekri nan bò sa. Se jis lè w ap fè nimewo yo, lè w ap fè nimewo a, w ap met yon chif, ou mete 1 la, 1 devan, 1 dèyè. Toutotan ou rele moun nan ou pa jwenn li, w ap desann. Ou rele ou pa jwenn. Kounye a, jiskaske ou fè tout nimewo yo. M panse ke w ap jwenn tout, w ap jwenn moun nan kantmenm. Ou kwè se yon bon konsèy ou ban m, frè m? A monchè, men. Nòmalman. M pa vle pou m al fè kòve non. Menm baz. Se yon nimewo telefòn li ye tou menn. Se menm jan ak tout telefòn li ye. Li gen, li gen, li gen swa 8 chif oubyen konbyen chif li gen an. Men m panse si l ba w, si l ba w nimewo a, li manke yon chif devan, yon chif dèyè. Nòmal mèt la, ou pa ka pa jwenn li. Se jis w ap, w ap pèsiste. M pa bezwen voye w al lwen, lwen, lwen. Se 2 chif li manke, li di w youn devan, youn dèyè. Enben sa w ap fè, w ap kòmanse ekri, w ap, ou mete l la, ou mete l dèyè, ou mete l la, ou mete l dèyè, epi Anben baz, m pa rete, ban m pa rete, ban m pa rete paske pandan m ap pale avè w la, m ap tou kouri nan makèt la, m al achte yon kaye avèk yon plim. Pou m al, pou m al fè tchèk nimewo a baz. Paske m renmen fanm nan, fò m pale ak fanm nan. Èske w konprann? Ebyen lavi e sakrifis menn. Donk menm mwen tou, m gon pakèt bagay m ap simonte. Ya alèz wi ti jèn. Pa gen danje non papa. Ya. Che men. Se sakrifis wi menn. Misye pral kraze tèt la wi. Men m swete l jwenn li. Antouka. Eya. Pral konpoze nimewo l la paske m vrèman bezwen tande vwa l.